Waw, sa fè m plezi anpil. Ou imajine w aprè yon mwa rankont sou Facebook, nou resi rankontre vre. Nou te pwomèt n ap pale 100% verite, 100%. Ou dakò? Wi, m dakò. Oh, oh, an palan de sa, bebe, kòman vwayaj la te ye? Ki vwayaj? Bebe, se yè w di m ou pran avyon soti New York pou w rantre isi, ou bliye? Non, mwen m se sou bò Vèna m rete wi. E ou menm? Kote w abite pa New Jersey? A vrè di, menm Okay m pa konn ale non. Sètadi, alevwa pou New Jersey. A bon? E rad ou te konn di m ou te konn achte nan mall yo? Sa yo se fresh zanmi m konn prete pou m konn fè foto mete sou Facebook. Ok. Bebe, an palan de sa, m renmen non w lan anpil wi, Jenny Queen. Li sonnen tankou non yon rèn. M pa rele Jenny Queen vre. Kòman w rele? A vrè di, m pa konn non m. Lè manman papa m te fin fè m, yo arete yo mete m nan prizon pou vòlè.